Hi guys, bonjou bonswa, byenvini chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m al moutre nou kòman m pral retire kòb m fè sou aplikasyon m te gen an. M te deja fè yon premye videyo sou li. Jodi a m pral retire kòb m fè sou li a e nan fen videyo a w ap wè prèv ke m touche kòb mwen an sou kont PayPal la byen fasil. Ann ale! Si se premye fwa w tonbe chanèl la, pa bliye pou abòne, kòmante, kite yon like. Ann ale pou n al kòmanse videyo. N ap ouvri aplikasyon, w ap klike sou Request Payout. Apre sa, l ap voye w sou sit wèb aplikasyon an genyen an. Lè w rive sou sit wèb la, w ap antre modpas ou, email ou, apre sa, w ap klike sou Continue pou konekte. Lè w fin konekte, w ap klike sou Request Payout. Epi, l ap voye w sou yon twazyèm sifas. Lè w rive sou sifas sa, w ap chwazi PayPal. Men PayPal la anlè a, w ap klike sou li, apre sa w ap klike sou Continue, epi pou ka ale. Lè w fin la ankò, w ap klike mwen sou Request, epi y ap mande w, ou gen yon kòd y ap voye ba ou nan email la, ou ka konfime èske se ou menm k ap fè pèyman, epi pou yo ka voye kòd la ba ou. M pral chèche kòd la, m prale nan email mwen, m pral tcheke, m pral pran kòd la, epi m pral kopye li pou m al mete l lòt bò a. Lè w fin kopye kòd la, epi m pral mete l lòt bò a. Mwen fè pas, epi verifye. Epi m ap klike sou OK. Kounye a la, menm si w wè kòb la parèt la, l ale. Menm si w wè l parèt la, li pa la vre, l ale. M pral verifye email mwen. Nan kèlke jou, yo voye yon email ban mwen konsa. W ap jwenn yon email konsa. M pa raple m apre konbyen jou. W ap klike sou anrejistre. Apre kèlke jou, w ap tann, w ap tann, epi w ap veye pou jwenn email sa. Lè w fin jwenn li, w ap klike nan ekriti ble a, epi w ap rive la. Lè w rive nan paj sa, w ap antre modpas ou. W ap konfime modpas la anba. Epi, gen yon kesyon y ap poze w, w ap chwazi kisa w vle. Pa egzanp, la yo di m. Yo poze plizyè kesyon, w ap chwazi kesyon an epi w ap reponn li nan pati anba. Epi w ap reponn kesyon anba. Ou gen dwa chwazi nenpòt kesyon epi w ap reponn kesyon anba. Si w ta bliye modpas la, gras avèk sa, w ap ka retwouve modpas la byen fasil. M ap reponn kesyon anba tou. Epi lè m fini, m ap klike sou anrejistre, epi pou m ka ale. Lè m fini, m ap klike sou klike here pou m ka login kounya. Epi m login. Kounya lè w rive la, w pral chwazi nan ki peyi ou ye. Li sou Afganistan la, kounya m pral chwazi United States. M chwazi li. Apre sa, m pral antre nimewo telefòn mwen. Lè m fin antre nimewo telefòn nan, apre sa, m ap voye l ale. Y ap voye yon kòd ban mwen. M ap antre kòd la yo voye a. Pa bliye si w poko abòne nan chanèl la, fè sa touswit. Nan fen videyo a, w ap wè prèv pèman. Lè m fin antre kòd la, m klike sou verifye. Apre sa la, lè w rive la, yo gen enfòmasyon yo pral mande w de kote w rete. W ap rantre enfòmasyon yo. Pa egzanp, la, m ap chwazi peyi a kote make country. M ap seleksyone nimewo telefòn nan anvan. La, li ban m kote pou m antre nimewo telefòn mwen an. Jan ke w ap gade a la, zip code, tout enfòmasyon de kote w ye a, y ap mande w. M chwazi zip code la. Apre sa, m antre non mwen, prenon m. Tout bagay nèt. Gen kèk kote m fè ti erè, m ap rezoud pwoblèm yo. Apre sa pou m voye l ale. Rete gad videyo a jiska lafen paske nan fen videyo a m pral montre w m jwenn kòb PayPal la. M gen kèk ti erè m te fè, e sa k fè m pa ka ale, kounye a m ap tounen, m pral rezoud pwoblèm nan la. Yo te mande m state la, m pa t wè. Kounye a m pral chwazi nan ki state nou ye. Epi m fini, kounye a m ap klike sou next. Dezyèm opsyon an se kont Gmail la. Kounye a la m prale m al antre kont Gmail PayPal mwen an. Si kont Gmail m te kreye kont Omnegain an, se pa li menm m te fè PayPal avè l, se sa k fè m efase l. Men si pa w la se li menm ou te kreye kont PayPal ou a, ou ka tou kite kont Gmail ou a. Mwen menm m te kreye kont PayPal mwen avèk yon lòt Gmail, e sa fè m mete Gmail m te kreye kont PayPal mwen an. Apre sa m mete non anba. Apre sa, m klike sou next. M seleksyone sa, epi m klike sou next. Jan ke w ap gade a la, m fini, bon, m voye l ale. Entènèt la ap pran ti tan, n ap tann li. Kounye a la m fini, m ka klike sou back pou m tounen. M gentan fin bay tout enfòmasyon de pèyman an pou yo ka voye pèyman an pou mwen kounya. Jan ki m ka fè kèk ti, m fini kounya. W ap jwenn yon email konsa nan kèlke jou. W ap jwenn yon email konsa nan kèlke jou. Pa egzanp la m klike sou li, y ap mande w yon enfòmasyon. Mwen m te panse se kòb la ki te rive lè m te premye wè email sa, men se pa kòb la ki rive. Yo gen kèk ti kesyon y ap poze w, gen challenge ou ka patisipe ladan yo, men se pa kòb la ki rive. Ou gen dwa patisipe ladan, ou reponn kèk kesyon, se kèk survey yo ye, y ap poze w kèk kesyon. Mwen menm, bat bagay. Se jou sa a, apre kèlke jou, yo di m la, you got cash. La kòb la rive. W ap wè la, sa se pèyman an nan email mwen. Jan ke ou kapab wè li la, mwen resevwa 17 dola 98 cents sou kont mwen. Sou kont mwen. W ap wè la, yo ban m konbyen kòb yo pran ladan l, yo pran 2 dola 41 pou tranzaksyon an. Apre sa, m prale sou PayPal la pou m al moutre nou ke kòb la rive sou PayPal mwen. Sa se sou kont Gmail la m jwenn mesaj la, yo fè m konnen m resevwa kòb la sou kont PayPal mwen an. M prale m al verifye, m al moutre nou ke kòb la rive vrèman sou kont PayPal la. M ap ouvri kont PayPal mwen an pou nou wè. Sa se kont PayPal la la, w ap wè m pa t gen tout kòb sa la. M te gen yon ti monnen sou li, w ap wè yo di m 17 dola antre. Se ki aplikasyon ki voye l bon, w ap wè non aplikasyon ki parèt ladan l, pa gen fake. Non aplikasyon an se Omnigain. W ap wè l parèt la. Pèyman sa m resevwa yo fè m konnen se Omnigain ki voye l ban mwen, pa gen fake. Si w poko abòne a chanèl la, pa bliye pou fè sa, pou ka ankouraje nou pote plis videyo pou nou. Jan ke w ap gade la, sa enfòmasyon, w ap wè kilè m resevwa pèyman, se 15 mas la mwen resevwa pèyman byen fasil ladan l. M te deja fè videyo sou aplikasyon sa plizyè fwa. Si w poko gade l, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou. Apre sa pou w ka gade videyo a. M te kontan pot videyo sa pou nou. Pa bliye abòne a chanèl la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan lòt videyo.